Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Nou pral pale de 12 disip de Jezi Kris yo, men jodi a nap fokis sèlman sou 6 nan yo, ki moun yo te ye e kòman yo te vin arive vin disip Jezi. Jan nou tout konnen deja ke 12 disip yo se te yo menm ki te pase anpil tan avèk Jezi pandan li te nan ministè. Nou jwenn lis 12 disip yo nan twa liv pami kat liv Evanjil yo. Nan twa premye liv Bòn Nouvèl yo, yo pale de 12 disip yo epi yo ba nou yon lis de 12 disip yo. Men, nan liv Jan, nou pa vrèman wè yon lis, men nou wè kèk detay sou kèk disip yo. Nou pral mete tout ansanm pou ka wè sa liv Bòn Nouvèl yo di de tout 12 disip yo. N ap kòmanse avèk Andre e Jan, ki te de premye disip Jezi te rankontre. De mesye sa yo se te de disip Jan Batis yo te ye avan. Lè de mesye sa yo te rankontre avèk Jezi, yo te mande Jezi ki kote li rete. N ap jwenn sa nan Evanjil de Jan, chapit premye, vèsè 38. Andre se te yon pechè pwason li te ye. E nou wè ke non Andre mansyone 12 fwa nan tout Nouvo Testaman. Nèks disip se Jan avèk Jak, ki se de lòt nan disip Jezi yo, de frè pitit Zebede. Nou wè ke Jan se te disip ke Jezi te renmen anpil. Se te Jan ki te pran swen Mari apre Jezi te mouri. Nou jwenn sa nan Evanjil de Jan chapit 19 vèsè 26. Nou konnen ke Jan te ekri liv Evanjil de Jan avèk Revelasyon. Epi anpil early kretyen kwè se Jan ki ekri Jan 1 e Jan 2. Men nou pa konnen too much de sa paske otè de liv sa yo anonymous. Next, se Jak ke nou konnen ke se frè Jan e nou wè non li te toujou mansyone avèk frè l Jan nan liv Evanjil yo. Lòt bagay ke nou konnen de Jak, sè ke se te wa Ewòd ki te tiye l, kote nou wè ke yo te egzekite l, nou jwenn sa nan Ak, chapit 12, vèsè 2. Kisa Evanjil yo di de Jida? Jida ki pa gen anpil bagay pou vrèman pou n ta sonje l paske li te trayi Jezi pou 30 pyès silvè. Sa nou ka di de sa, petèt Jida te bezwen lajan. Nou wè liv Jan an mansyone ke Jida te konn vòlè lajan paske se te li menm ki te trezorye gwoup la, ke nou jwenn sa nan Evanjil de Jan chapit 12 vèsè 6. Also nou jwenn nan Evanjil de Jan chapit 13 vèsè 12, lè Jezi t ap manje ak disip li yo jou swa epi Satan te antre nan tèt Jida pou trayi Jezi. Apre sa, Jida pa t vrèman fyè de sa li te fè a e li arive tiye tèt li. Nou jwenn sa nan liv Evanjil Matye, chapit 27, e Ak, premye. Apre Jida mouri, rès 11 disip yo te priye, yo te vin fè chwa pou ranplase Jida pa Matyas. Nou wè gen kèk nan disip yo ke Evanjil yo pa di anpil de yo, pami lèkèl nou jwenn Batelemi, Simon de Zilo e kèk lòt ankò. Batelemi ke anpil moun panse ke se menm moun nan ak Nataneyèl ke nou jwenn nan Jan, premye vèsè 45 a 51, kote Filip te di l nou jwenn moun Moyiz ak pwofèt yo te pale nou de li a, se Jezi. E se Nataneyèl ki te di ki bon bagay ki ka soti Nazarèt? Next, nou jwenn Simon de Zilo, nou pa jwenn nan liv Evanjil yo ke yo di anpil sou Simon non plis. Sof lè Simon te rankontre dans la chambre haute, kote tout disip yo te reyini, se la nou jwenn yo site non Simon, nonm patriyòt la, nan Ak chapit premye vèsè 13. Pou recap premye pati a, nou wè Andre e Jan ki se te de premye disip ke Jezi te rankontre avan. Jan e Jak se frè yo ye, pitit Zebede. Batelemi ki se menm ak Nataneyèl ke Jezi te wè l lè l te chita anba pye figye a. Epi pa bliye ke se Jida ki te trayi Jezi. Se fen ak premye pati a. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye click on the bell for notification. Sonje ke nou gen yon videyo ki soti chak samdi. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir, à la prochaine.